Bonjou, bonswa tout fanatik Revelasyon Enfo lakay yo. Èske nou sonje dram sa ki te pase Taba 27, lè w fin kite pon an e zòn Site Doudoun, kote plizyè moun te pèdi lavi yo anba men nèg ak zam ilegal nan Site Doudoun. Pami yo Saradji, Sandji ak tout manman yo Josette Fils. Ebyen, nèg ak zam ilegal te boule yo. Yo pa t menm ka jwenn kò a pou yo mete nan mòg. Ebyen, jodi samdi 27 dawout 2022 a, donk, mari Josette Fils, ki se papa Saradji Sandji, te deside chante yon antèman senbolik pou yo. Se tris anpil. Plizyè zanmi nan fakilte, nan legliz kote yo te mache ki se Église de Dieu Roc Solide de Tabarre 27, tout zanmi sa yo te la. E gen menm otorite ki te la pou yo te vin salye depa 3 jèn medam sa yo ki jwenn lanmò trajik sa. Donk, gen nan moun sa yo k pa t ka kenbe kò yo, tèlman yo enkosolab. Wi, yo enkonsolab. Jiskilè nou va di nou gen yon Ayiti kote tout moun ka sikile libenlibè? Men nou nan yon peyi kote ensekirite blayi nan tout kwen. Nan tout ti kwen se ensekirite. Jiskilè sa va fini? Jiskilè dlo nan zye sa yo va fini? Ben pami otorite ki te la yo, nou te wè Jacques Guy Lafontant ki se komisè di gouvèneman an, ki te vin salye depa medam yo, ebyen pèp la te pran abòl. Li pa t ka rete. Se gwo slogan pèp la t ap di mèt la. Anpil boulèt wouj. Nou pral kite w swiv yon pati nan seremoni an, kòman sa te ye, e ou pral swiv tou reyaksyon komisè di gouvèneman an, Jacques Guy Lafontant, kòman pèp la te resevwa Jacques Guy Lafontant malgre yo te vin nan antèman. N ap mande w pataje, abòne, like, se sèl fason ou kapab ede nou pou chanèl la rete an vi. Ann swiv. Ok, merci beaucoup. Excusez. Ok, c'est bon, monsieur. Merci beaucoup. On peut sortir. Merci. Ok. Ok, merci beaucoup. Merci. Ok, mesye, mèsi. Alò, bandi yo jwenn pou yo fè dega yo, se nan kesyon zam lan. Ou remake ke zam yo kòmanse, y ap denonse yo, moun k ap fè trafik yo, y ap denonse yo, lapolis arete yo, e pakè yo ap pousuiv yo nòmalman. Èske tou l pa yon siy de feblès e le fèt ke pakè Pòtoprens poko ka Je réponds à cette question bientôt. Je réponds à cette question bientôt. D'accord, merci beaucoup, monsieur. Izo kontinye ap layite kò l nan pakè Pòtoprens lan. Je réponds à cette question bientôt. D'accord ? Merci beaucoup. Nou tou jwenn, nou tou reponn li, tou reponn li pou nou. Je réponds bientôt à cette question. Sa nou fè Ayiti? Sa nou fè Ayiti pase nou menm? Sa nou fè Ayiti pase? An nou chèf! Sa nou fè Ayiti? Koupab, nou tout mèt koupab. Gade yo, gade yo, bann vòlè. Non, fini, mesye. Fini. Fini. Komisè, ki jan w konprann sa k pase a la? Moun y ap rele bare vòlè, komisè. Ki jan w konprann sa k pase a la? E mwen son sitwayen. Èske se yon entimidasyon? Li pa pale avè m, monchè. Si ta pale avè m. Non, men se ou l wè, ou son otorite. E pa, m pa kwè. Sa l wè a pa sa l wè a. Komisè, ou te vini antanke otorite oubyen yon sitwayen? Yon sitwayen, avoka an enkonpatibilite, se les enfants d'un avocat qui sont tués, lachement assassinés. Donk m te vini pou mwen, nou te vini omaj avèk yo. Dakò? Men yo pa pale avè mwen paske yo pa konnen m. Si yo t ap pale avè m, m t ap fè se ke. Ou son òm piblik, ou son òm piblik. Ou son òm piblik. Non, se pa avè m ap pale. Non. Ok? Dakò, mesye. Mèsi bokou. A la pwochèn. Dakò, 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 komisè. Bandi yo jwenn pou yo fè dega yo, se nan kesyon zam lan. Ou remake ke zam yo kòmanse, y ap denonse yo, moun k ap fè trafik yo, y ap denonse yo, lapolis arete yo, e pakè yo ap pousuiv yo nòmalman. Èske tou l pa yon siy de feblès e le fèt ke pakè Pòtoprens poko ka Je réponds à cette question bientôt. Je réponds à cette question bientôt. D'accord, merci beaucoup, monsieur. Izo kontinye ap layite kò l nan pakè Pòtoprens lan. Je réponds à cette question bientôt. D'accord ? Merci beaucoup. Nou tou jwenn, nou tou reponn li, tou reponn li pou nou. Je réponds bientôt à cette question.